M ap salye tout fanatik Super Roi Loto pou sware a la, sware 4 me 2023. Nòmalman, nou pral fè yon kontwòl pou ou. Eskize m paske m parèt yon ti kras ta, m te vle parèt pi bonè tousuit aprè tiraj, m te vle parèt. Ebyen, kisa k vin pase? Bòlèt la jwe twòp retounèl maten an la. Twòp retounèl jwe nan bòlèt la. Ebyen, m deside pou m fè yon bagay, m panse k ap posib pou tout moun jwenn nan fason pou yo jwenn, pou tout moun fè kòb nan fason yo ta sipoze fè kòb pou sware a la. E l pwobab tou pou n jwenn maryaj pou sware a. Depi kalkil mwen p ap ban m manti, depi nèg yo ap tire bòlèt la nan sans, paske m gentan kwè nan metòd sa deja. Paske nan moman sa, metòd sa s on wa l ye. Sa vle di, pa gen manti nan sa. Men depi nèg yo ap jwe bòlèt la nan sans pou yo jwe l, ebyen pou sware a la, nou sipoze fè maryaj. Klè! Ebyen, kòman m pral travay ki fè m te pran yon ti tan pou m te fè sa ke m ap fè a, anvan ke m parèt, se paske twòp retounèl jwe, ebyen m ta vle fè bagay la New York, Florida apa. Pa bliye zanmi m, si w fenk tonbe sou chanèl sa, abòne avèk chanèl la, like videyo a, pataje videyo a pou nou, pataje l sou gwoup WhatsApp, pataje l sou gwoup Facebook, pataje l sou TikTok, sou Instagram, sou Twitter, tout kote nèt zanmi m. E m panse se sèl fason ke w kapab ankouraje nou avèk travay ke n ap fè a pou plis zanmi, plis fanmi kapab konekte ansanm avèk nou. Epi pou travay la ka parèt nan sans pou l parèt la. Epi lè sa m panse ke n ap satisfè plis tou, paske pral gen plis ankourajman. Lè m pèdi nwit, m ap wè poukisa m pèdi nwit, lè sa m gen moun k ap swiv mwen. Lè sa m panse ke m p ap gen dekouraje pou m pèdi nwit tou, pou m chèche aktivite ki bon pou nou. Anvan n derape, nou gen Florida ki jwe 380, 93, 74. Wè ki lè 93 pa 74 sa tonbe, mesye. S on boul, s on maryaj ke m te tèlman panse k t ap tonbe, mesye, le 3, ou non? Le 2, le 2 nan sware, m kwè m fè kalkil sa, kote ke m te jwenn 2 grenn boul, sa te yè swa, men ni. Kote ke m te jwenn 2 grenn boul, 47, 93, men ni, le 2 nan sware, sware 2 me. Epi men kote m te marye l pou nou, 47 pa 84, pa 93. Se yo pa ban kalkil sa, mesye, jou sa, mesye. Men pou sware a la, ok, m konprann sa k pral fèt. Sa k pral fèt la, m panse se yon bagay ki byen detèmine pou sware a. Ann swiv ansanm. E pou New York ki jwe New York, ki jwe 130, 30 retounen nan bòlèt la. Kareman. 130 e 95, bèl boul, boul ki ta sipoze, wi, bèl boul, epi 04. Ebyen, nou te gen chans pou nou te ba w 95 ki fè dezyèm lo New York. E m panse ke nou pa fè gwo aktivite, men kanmenm nou fè kòb fich nou. Li enpòtan, paske se lè w fè 0, lè w pa fè yon lo ditou, li pi konplike. Men depi w fè dezyèm lo a, zanmi m, kanmenm ou fè kòb fich ou. Ou fè kòb fich ou, zanmi m. Ebyen, kisa n ap fè? N ap tcheke pou Florida anvan. Paske Florida ap tire anvan, l ap fèmen anvan tou. N ap ba w 2 grenn boul, ou kapab pran chans ou nan Florida. Ebyen, premye grenn boul la, li pa lòt ke 79. 79, s on boul ki gen anpil reta sou li nan tiraj Florida. Ebyen, pou sware a la, zanmi m, ou kapab kontwole grenn boul sa ki se 79. 79 trè pwisan pou sware a la. E ou kapab akonpanye l ansanm avèk 92. Men ni, sa se 2 grenn boul ke n pote pou ou zanmi m pou Florida. 2 grenn boul sa yo se 2 grenn boul ke w ap jwe Florida. Nou di w sa zanmi m, nou di w sa, w ap jwe 2 grenn boul sa yo Florida. E pou New York, kijan n ap fè l pou New York? Eskize m, m p ap bay loto 3 pou ki rezon? Paske m vle pou nou jwe jan ke m ap ban nou yo a. Ou kapab pran chans ou konsa, m pa di w se konfime 100 pou 100, men kanmenm zanmi m, boul sa yo trè pwisan pou sware a. Ebyen, n ap gade New York la tounen ansanm avèk 30, ki kole ansanm avèk 95 epi 04. Sa vle di nèg yo fè m santi 34 gen posiblite pou l tounen nan bòlèt la. Nèg yo fè m santi 34 gen posiblite pou tounen nan bòlèt la. E menm 30 sa w wè k tonbe la zanmi m, lè l te fè dekabès la, li te tonbe anvan lè l. Sa se vrèman lè pou 30 ta tonbe, se jou sa ki se. Se jou sa zanmi m ki se 4 me. Kòman n pral idantifye l? Ban m montre n yon metòd ke m te bay pou tout moun k ap swiv nou. Ayi, sa telefòn sa ap ban m la Jezi? Hein, sa k pase w? S on metòd ke nou te bay zanmi m, ke nou te fè w konnen ke chak 4 nan mwa, gen 3 boul zanmi m ki trè pwisan pou tonbe. E m panse anpil moun konn metòd sa, anpil moun k ap swiv Super Roi Loto men ni. Men ni zanmi m. Kote, chak 4 nan mwa, veye 07, 03 30 epi 50. Men ni, ou kapab wè l la zanmi m, sa pa gen manti ladan l, ke nou te bay metòd sa zanmi m, men ni, 07, 03, 30 epi 50. Ebyen nou kapab wè 30 ki fè premye lo. Nan sans nou rele l retounè l, men se jou l, li pa mal tonbe, men nou pa t ap ka vin avèk boul sa. Li t ap difisil pou n te vin ansanm avèk grenn boul sa pou nou. Ebyen pou New York, kòman n ap jwe? Nou fè l konsa, New York. Ay, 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 New York. Pou New York, ebyen nou kapab jwe konsa zanmi m. Pa bliye m di n 2 grenn boul sa yo, nou ka plis fokis de yo nan Florida. Epi sa a m pral bay la, 3 grenn boul ou kapab pran chans ou ladan yo pou New York. Ebyen premye grenn boul la nou sot di w li deja, se 34. Ki premye grenn konbinezon an, 34. Kòm boul nèg yo fè n santi ki kapab tounen pou sware a. 34 epi 85 zanmi m. Men ni. 85. Wè 2 grenn boul sa yo zanmi m. Si yo pa ban m 34 premye lo, ebyen 85 ap kraze bòlèt la pou sware. Antre 34 oubyen 85, youn nan boul sa yo sipoze fè premye lo New York. Atansyon. Epi yo kapab ban nou 62 tou. Ou kapab kore 62 ki pa yon lèd konminezon. Pou ki rezon 62 pa yon lèd konminezon? M kwè yè yo ban nou 64. Wi, yè yo ban nou 64 ki te tonbe, l retonbe ankò e yo te gentan ban nou 03 30 ki te tonbe fè dekabès. Li te tonbe a tout revè l. Li pa t fè dekabès, wi. Li te tonbe avèk tout revè l, 30 03. Ebyen kounye a yo vini yo ban nou 30 95. Sa vle di lè w nan, lè w ap analize bòlèt zanmi m, w al nan gwoup D4. Etò ou pale. Lè w al nan gwoup D4 zanmi m, sa vle di rete sèlman 62 ki ta sipoze fè koze pou bòlèt New York la. Sa vle di 62 pwobab pou sware a, ou kapab kontwole grenn boul sa zanmi m, ki se 62. M pa konnen gen moun ki ka pa dakò sa m fè a pou sware a, ebyen m vle ke nou genyen pou sware a. M vle nou genyen pou sware a, se sa k fè m fè sa zanmi m. M ba w 2 grenn boul pou Florida epi m ba ou 3 grenn boul pou New York. Pa bliye zanmi m, anvan nou ba w maryaj la, maryaj la pi enpòtan paske se li k gen kòb, m pa bay loto 3 jodi an. Pou sware a la m pap bay loto 3, ebyen m pral bann maryaj, kòman ke nou kapab fè kòb pou sware a. Ban m idantifye sa pou nou. Florida, pou pa fè erè. Florida. Sa se boul Florida, sa se boul pou New York pou sware a. Pa bliye zanmi m, si w poko abòne avèk chanèl sa, sa se chanèl pa w la, abòne, like, pataje pou nou zanmi m, pataje l tout kote, fè plis zanmi, plis fanmi rekonèt chanèl sa ki se Super Roi Loto zanmi m, k ap fè yon sipèb travay pou tout moun ki renmen lajan, m pa bezwen di amatè, paske depi w fonksyone a lajan zanmi m, pa okipe pyès moun k ap di w bòlèt se peche. Bòlèt pa peche daprè mwen menm. Sa vle di, si bòlèt se peche, biznis se peche. Èske w konprann? Bòlèt se yon kote w envesti kòb ou zanmi m. Bòlèt pa ka mete w nan diskisyon. Bòlèt pa ka mete w nan kont. E poukisa yo rele l, yo di bòlèt se bagay dyab? Paske bòlèt gen rapò avèk sakrifis. Enben menm moun k ap fè biznis tou, gen moun ki fè sakrifis pou yo fè biznis wi. Enben se yon peche l ye. Fè respè n. Moun ki, moun ou wè k ap fè sakrifis pou l jwe, pou l al fè boul bòlèt, se li k peche a. Men ou menm ki ap analize bòlèt, ki fè yon tchèk pou al jwe yon boul bòlèt, m pa wè twò peche. Sa e klè. Ebyen, ann avanse zanmi m. Ebyen, n ap pati konsa. Florida, n ap pran maryaj Florida anvan. Florida, n ap pran 79 kòm boul ki pi pwisan. N ap marye l pa 92. 79 pa 92, paske pou sware a la m ta sipoze ban nou maryaj pou n fè kòb. N ap pran 79 pa 92 e n ap pran 79 sa ankò, n ap marye l pa 46. Veye 2 grenn maryaj sa yo. M ba nou 2 grenn maryaj. 79 pa 46. Maten an pase 46, yo vin avèk 30, yo vin avèk 93 ankò, yo vin avèk 30 ankò, yo va vin avèk 46 la. Ebyen, ann kontwole l pou sware a. Sa e Florida. N ap pati pou New York kounya. Pou New York, zanmi m, pou New York, pou New York. Maryaj New York. Maryaj New York, ebyen kòman w ap fè maryaj New York? W ap pran grenn boul sa zanmi m ke nou di w ki trè trè pwisan pou sware a, ki se 85. Ebyen kisa w ap fè anvan? W ap pran 34, w ap marye l pa 85. Paske pou sware a la nou sipoze bay yon maryaj. Depi nèg yo ap tire bolèt la nan bon sans, ebyen pou sware a la fanatik yo ap fè kòb. Se sa k fè m detaye boul yo pou nou konsa, pou n kapab fè kòb pou sware a. E n ap pran menm 85 sa, 85 sa, n ap marye l pa 62. 85 pa 62. M panse 2 grenn maryaj sa yo se 2 bèl maryaj e nou gen yon boul ke nou te pase maten an kòm boul ki pi pwisan pou maten an la, ebyen nèg yo fè afè pa yo avèk li, yo pa vin ansanm avèk li, ebyen pou sware a la nou kapab veye l ansanm avèk 85, ki boul li ye zanmi m? Li se 19 91. Sa se boul kraze bank li ye pou sware a la, veye l zanmi m, veye l ansanm avèk 85. Ki se 19 pa 85. Ebyen zanmi m, se konsa nou kanpe ansanm avèk ou. Nou espere ke ou menm k ap swiv Super Roi Loto, pataje videyo sa. Ou kapab kite yon kòmantè tou, si ou pa renmen travay la, di m, di m ou pa renmen jan m fè l la, epi ok, pa gen ankò, anyen ankò. Jwe Florida, aprè sa jwe New York zanmi m, konsa. Ou kapab kore 20 tou, ke nou te pase maten an kòm boul ki trè pwisan, ki pa tonbe. E l toujou pwisan. Ebyen, pou sware a la, se konsa nou kanpe zanmi m avèk boul ki pwobab New York epi Florida. M panse ke se yon trè bèl travay pou moun ki asepte l, pou moun ki vle l zanmi m. New York konfime e Florida konfime. M pa di a 100 pou 100, jis pou pa al fè sakrifis pou jwe bòlèt, pou pa al vann sa w te genyen, pou pa al pran eskont zanmi m. Paske nou pa vle sa. Men just pran chans ou zanmi m, si w gen mwayen nan men w, pran chans ou konsa pou sware a, w ap fè kòb ansanm avèk nou kanmenm. Ou ta sipoze fè yon maryaj ant Florida oubyen New York, oubyen w fè maryaj Florida ou fè maryaj New York. Ou mèt kwè m aswè a la, fòk pa ta gen bòlèt ditou zanmi m pou n pa bay maryaj. Jwe a konfyans pou sware a.